depan de lè w ap gade videyo a. Kòm nou konnen deja, non pa m se Guerrier Lunord. Jis jodi a m vini jis pou m kapab pote kèk ti konsèy pou nou menm jèn ti gason k ap leve, jèn fi k ap leve. Mwen vini pou m pote kèk ti konsèy pou nou, jis pou nou kapab jere tèt nou yon fason. Men jis avan ke mwen di nou sa m gen pou m di nou an, ann pran ti poz, n ap tounen apre poz la. Ok, nou tounen apre poz la. Kòm nou konnen deja, non m se Guerrier Lunord. M ap mande w ke ou menm ki fèk ap gade videyo m yo, mwen sou katriyèm videyo m. E pou ou kapab tounen gade tout videyo yo, e abòne ansanm avèk chanèl la, epi pataje ansanm avèk zanmi w, fanmi w, jis pou yo kapab youn menm jan ansanm avèk ou, e youn menm jan ansanm avèk mwen tou, e pou nou kapab antre nan fanmi an. E tout nouvo abòne m yo tou, m ap di nou mèsi dèske nou abòne ansanm avèk mwen. E m voye yon gran salitasyon pou nou, e m ap di nou ke m renmen nou, e mèsi anpil. E sa m kapab di nou. E konsèy mwen pou nou jodi an, pou jèn ti mesye k ap leve yo, pou jèn medam k ap leve yo. E ou menm ki jèn ti gason ki fin lekòl, ki jèn fi ki fin lekòl. E jodi a m vini pou m di nou ke menm telefòn sa ke nou wè n ap sèvi chak jou a, e nou sou entènèt, sou YouTube ap gade fim chak jou a, ap chat tout jounen ansanm avèk zanmi, ansanm ak lòt zanmi. Menm telefòn sa k nan men nou an, nou ka jis chita lakay nou epi nou travay ansanm avèk telefòn sa, e nou vin gen kòb, n ap vin touche ti kòb nou chak mwa sou menm telefòn sa ke nou kapab genyen, nou genyen an. Nou pa bezwen gen ni òdinatè pou nou fè sa, nou kapab fè l nou menm pandan nou chita lakay nou ansanm avèk pwòp telefòn sa. Pa jis chita tout jounen chat, tout jounen gade fim, e gade foutbòl, fè diskisyon pou Cristiano, Messi, fè diskisyon pou lòt ki gentan fin pase deja, e ou menm anyen ke ou p ap janm rezoud. Konsèy mwen pou nou jodi a, ou menm ki jèn gason, ou menm ki jèn fi, ak menm telefòn sa a, ou kapab travay. Ou kapab monte sou YouTube, ou kreye yon chanèl, e kote ou kreye chanèl sa a, menm ou menm, ou kapab panse yon bagay ke ou konnen k ap fè pèp la plezi. Si se atis ou konn chante, ou kapab chante sou chanèl la, ou konn fè moun ri, ou kapab fè moun ri, ou kapab fè feyton sou chanèl la, ou kapab bay nouvèl Ayiti, menm foutbòl sa chak jou n ap gade a, ou kapab bay nouvèl li tou sou menm chanèl sa, ou kapab kreye kèk bagay ou fè jis pou kapab atire lòt moun jis pou yo kapab gade w tanzantan chak fwa ou lage videyo yo. E pa jis rete sou telefòn nou, se fè de seri de bagay, chat tout jounen, pale ansanm avèk fi, ou gen 3, 4, 5 fi sou kontak ou, sa yo p ap rezoud anyen pou ou. Sa k ap rezoud anyen pou ou, sa k ap rezoud yon bagay pou ou a, jis chèche kreye yon biznis ou menm pou kapab viv. Si se vann ou vann, ou kapab kreye chanèl YouTube ou, epi w ap esplike de jan de bagay ou vann yo, e poukisa yo bon, e ki fason ke yo kapab achte yo nan men w. E chak grenn moun ki abòne ansanm avèk ou, de moun ki gen bon kè, sa k fin gade videyo yo, apre yo fin gade l, yo pa meprize l, yo pa pase sou li, yo abòne ansanm avèk ou, yo ba w yon like. E ak sa a, ou kapab rive yon bagay demen, ou kapab di, ou chita lakay ou konsa, epi mwa w rive, ou tande w touche 100 dola pa mwa, ou touche 200 dola, ou touche jiska rive anlè, jiskaske ou vin yon bagay demen. Men pa jis rete tout jounen nan chat. Facebook la w ap itilize a, li kapab ba ou kòb, mete kòb nan pòch ou chak mwa, chak jou, ou kapab kreye yon biznis ou fè kòb la ansanm avèk li. Konsèy mwen pou nou jodi a, ou menm ki jèn gason, jèn fi, kreye yon biznis ansanm avèk telefòn sa a nou gen nan men nou an. Kreye yon chanèl YouTube. E m gen pou m vini pou m montre nou kòman pou nou kreye chanèl YouTube nou. E pou m fè yon videyo pou m montre nou kòman pou nou kreye chanèl YouTube nou, jis pou nou kapab fè lajan. Paske mwen menm, m renmen lè ti jèn ap fè efò, m renmen lè ti jèn di ke yo fin lekòl, yo pa gen travay, leta pa ofri yo anyen, jis yo kreye yon biznis pou yo kapab. YouTube se yon antrepriz ki ede anpil jèn nan mond lan kounye a. YouTube la ede anpil, anpil jèn, men ak kondisyon. Konsèy mwen pou nou, ou menm jèn fi, jèn gason, sispann fè diskisyon pou foutbòl, sispann goumen pou nèg, sispann goumen pou fi, nou kreye yon biznis pou nou kapab viv, pou nou kapab yon moun demen. Se konsèy mwen sa m te pote pou nou jodi a. Jis ou menm ki renmen videyo a e ki renmen travay ke m ap fè a, abòne ansanm avèk mwen e aktive ti klòch la jis pou pa janm rate okenn videyo lè m lage yo. Pou kapab toujou wè yo e de videyo k ap toujou pote de bon konsèy pou nou e de bon pwodui lakay nou jis pou nou kapab yon lòt moun nan mond lan. Abòne ansanm avèk chanèl la e pataje videyo yo e ban m yon like jis si w renmen ke travay ke m ap fè a. Nou konnen deja non an se Guerrier Louinord e konsèy mwen pou nou jodi a se kreye yon chanèl YouTube ou kreye paj Facebook ou jis pou kapab fè lajan. E swiv YouTube, swiv entènèt, se pa jis ale nan gade fim k ap goumen, de seri de lòt vye fim. Itilize, chèche tout bagay ou konnen, gen anpil jèn atis k ap bay konsèy sou YouTube la pou kapab kreye yon biznis, pou kapab gen yon bagay demen. Jis fè sa jodi a pou kapab rive yon bagay demen. Babay tout moun, a la pwochèn, n ap wè m sou menm chanèl la, sou yon lòt videyo e ak yon pi bon bagay toujou. Babay, a la pwochèn.